Ban m di w bagay, anpil fwa moun ap di w gen defo, l gen defo pase w. Lapè Bondye avè w. Ou konn sa k fè l pale w mal? Se paske maleng ou e nan fontèn ou l ye. Men maleng pa l la se anba pantalon an li ye. Si gon bouton nan zòn sa, kòman w ap fè wè l? Èske jip la p ap bare l? Èske pantalon p ap bare maleng nan? Si gon bouton nan la, èske y ap wè l? Men depi bouton an la, y ap wè l. Bay moun kote w men di gade nan bòl ou. Di moun kote w la gade nan bòl ou. Kenbe. Di moun kote w la gade nan bòl ou. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen moun k ap pale pitit moun mal, mal, epoutan pa l la pi mal. W ap di pitit moun nan pa bon, gad jan l vin legliz. Kite Bondye fè l gras. Paske kle gras la, e pa nan men manman l ye, e pa nan men pastè Gérald li ye, e pa nan men pastè legliz la li ye. Kle gras la se nan men Bondye. Legliz, fon silans. Gade, depi w ta remake w wè la ou pa ka gen lajan, se mal yo pa pale w. Depi w ta remake gen bagay ki pa mache, se mal yo pa pale w. Paske lè yo pale w mal, yo fè w fè plis efò. Lè yo pale m mal, yo fè m priye plis. Lè yo pale w mal, yo fè w jere plis. Di moun kote w la sa, di kite yo pale w mal, kite yo pale w mal, kite yo pale w mal. Lè w pale mal ou fè m chante plis. Lè w pale mal ou fè m priye plis. Paske Bondye fè gras a kisa? A moun li vle. Mete m nan, mete m, mete m, mete m, mete m nan Egzòd. Li fè gras a kisa? Gras sinifi bagay imerite. M soti aswè a pou m di, gen moun ki la dèske w ap lapriyè, Bondye pral fè yon jès avè w nan mitan fanmi w. Akoz mizèrikòd li. Mizèrikòd sinifi, mizèrikòd sinifi, mizèrikòd sinifi avoir pitié. Sa vle di, Bondye pa fè sa paske w bon, men se paske l gen pitye pou w. Lè Jezi rive devan fanm adiltè a, fanm nan ranje kò l, nèg yo di, Je, vin m pale w. Epi Jezi parèt. M ka konprann sa m pral di w la. Gen moun menm si l sou chè, li toujou ap jije moun. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche, tout peche se peche. M rayi moun, peche. Ou fè adiltè, peche. Ou manje sou moun ou pa ba li, peche. Ou achte kredi ou pa peye, peche. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche, tout peche se pe. Men son sèl peche moun legliz veye, fanm a gason. Nèg yo k pral jije fanm nan, nèg yo gen tou nan manch. Nèg yo visye. Nèg yo anvye. Labib pale de 15 bagay ki pa gen adiltè ladan l. Legliz sèlman, oh, kite adiltè. Pandan predikatè k ap di al kite adiltè a, nan 19 bagay la l gen pa l. Se pou w di, fè efò pou w soti nan adiltè a. Si mèt la tounen l jwenn ou ladan l, l pap bon pou ou. M pa ka di w fyèl ou ap pete ladan l. Sa se yon move levanjil. M pa ka preche, e sa fè m sot preche yon levanjil Wanament. Gen 100 moun nan sware a k konvèti. M di m pa vin joure payen. M vin pase men nan tèt ou, m di w, entends-tu, Jésus t'appelle. Pwomèt lejè, Jésus t'appelle. Pwomèt lejè, Jésus t'appelle. Ou mèt fèb, Jésus t'appelle. Ou mèt gen dread nan tèt ou, Jésus t'appelle. Ou mèt gen 2, gen 3, gen 4, Jésus t'appelle. Jezi pa rele moun bon, li rele visye, li rele pye lejè, li rele moun ki gen 2 yo, li rele moun ki gen 3 yo, li rele moun ki gen 4 yo, pou l fè l rete a yon sèl. Paske jodi a m wè gen anpil nèg yo tèlman yo pi tewolojyen pase Jezi. Jezi kontre fanm samaritèn nan, li di l ou pa gen mari vre, ou pa gen mari vre. Paske tout sa k nan men w yo pa pou ou yo ye. Fanm nan sezi. Jezi pa di kite visye, kite mari moun an repo. Jezi pa menm di l kite yo. Fanm nan santi Se li k pou kite l. Ban m di w bagay, kou levanjil travèse w, nan sa w ye a w ap kite l. Pastè pa chanje moun. Predikatè pa chanje moun. Evanjelis pa chanje moun. Se ou pou pran konsyans. Amèn. Ou se ou pou repanti. Pou di Senyè m reyalize. Se mwen pou fè efò a. Se mwen pou fè premye pa. Senyè, m ap leve vin jwenn ou. Epi ou menm fè sa w vle nan lavi m nan. Paske Bondye fè gras a moun li vle. Pandan w ap pale sè a mal. Depi nan vant manman l Bondye konnen l. Rezon k fè Bondye kite l nan 2, 3, 4 la. Paske gon lè k pral rive Bondye pral retire l. Se li k pral di moun si 2, 3 te genyen. Se pa ou k t ap jwenn li, se mwen k t ap jwenn li. Ou konn sa k fè l ap mache toutouni toujou? Ou konn sa k fè malgre l ap lapriyè, li di l nan konba l men l pa nan konba vre. Se bouch li k di l men kè l pa ladan l. Malgre l mache toutouni Jezi kite l. Ay! Jezi kite l konsa. E pa paske l pa renmen l. Men gon jou l ap brake yon pawòl ki pral frape kè l. L ap di dat m ap met ti bout jip sediksyon. Dat m ap met ti bout jip men mwen, men mwen, men mwen, vin pran, ey, men ni, ay, woy, men ni, wi. Lapè Bondye avè w legliz la. Konbyen moun k ap tande sa m di a la? Dat m ap met ti bout jip, dat m ap met ti pantalon sere, li pa janm fè anyen mwen. Jodi a m deside pou m yon fanm vètyez. Jodi a m deside pou m mache jan Bondye vle a, se la a konba a kòmanse a. Se lè sa a priyè a pral bon. Si Bondye pa t konn fè gras, m pa t ap la aswè a. Si Bondye pa t konn fè gras, se misye ki te ban m 2 dola. Pastè Samuel, se li ki te ban m 2 dola pou m te peye kamyonèt la. Men l tèlman te parese, l t ap menm kontan avè m jodi a. Nan levanjil pa gen parese, m tou di l sa swa si l ap pran men l pou l pran men l. Pase m di l si e nèg sa yo m wè k pa gen vizyon w ap swiv, ou p ap janm anyen nan Bondye. M di nan Bondye pa gen bagay swiv moun payaya, se swiv moun k ap fè efò. Ou pa ka ap mache non lakay yon pastè. Yes. Padon fè sa epi mwen menm swiv ou tou. Depi w ap swiv payaya, se payaya w ap ye. Kisa m di aswè a, depi w ap swiv payaya, se payaya w ap swiv. Depi w ap swiv pastè pwatyòkò, se pwatyòkò w ap ye. Èske m ka al nan nèg k ap bay moun bwè pinèz? Èske m ka al kote nèg ap bay moun boutèy? M p ap site non yo, m pa konn non yo. Lapè Bondye avè w. Kote k ap preche w, kote k ap mete w sou moun. Se pa lò ou renmen mouvman, ou renmen manti. M pa jwe, oh m pa jwe. E Letènèl ki pa jwe, lapè Bondye avè w. E pa figi m. Aswè m pa vin preche kòm yon sipèsta, men m vin preche pou m fè w konnen se Bondye pou kenbe. Mwen menm depi m byen yon pastè, m wè lespri l mare, se salye m salye w sèlman. M pa chita avè w. Gade, ou mèt te gade. Depi w nan mitan 10 moun negatif, depi w fè tout tan w nan mitan yo, w ap vin negatif. Ban m redi l pou nou. Depi w chita nan mitan 10 moun negatif, se negatif la fè w vin ye. Ou konn zanmi sa ye? M p ap di non l men misye rele Masèl. M pral jene a misye sou mòn. Misye di m sèvitè, a papa, ou pral pase anpil mizè. M gad misye nan figi l m di tonbe dyab. Gen de pawòl moun di w pa resevwa l. Afè w fin marye pou yo di w mizè pral anvayi w di tonbe dyab. Afè w p ap travay pou yo di w pral pase mizè kisa w ap di? Tonbe dyab. O non de kiyès? Paske Jezi di m konsa, zwazo yo pa plante, yo manje. Li di men ban m di nou bagay. Pitit la pa ka mande papa l yon pen pou l ba l wòch. Li pou l ta mande l yon pwason pou l ba l yon sèpan. Jezi vle fè konnen li menm tou, pa gen lè w mande l pou l pa ba ou. Mèt bwè dlo? M ta renmen w di amèn. Èske m mèt bwè? Sa se pou rafredi radyatè a. Letènèl fè gras. E sa fè banm di nou legliz, si m te nou, lè m vin legliz se pa afè moun m ta veye, se afè pa m ta veye. Pase pa devan m ap di w aswè a la, chak moun ki la gon defo. Moun ki pa gen defo a vin voye kout wòch la sou mwen anvan. Fanm adiltè atè a. Fanm adiltè a konnen nèg pa chape anba men nèg sa yo. Banm di w bagay, gen de moun ou tonbe anba men l. Si se pa Jezi ki parèt, ou pa ka soti anba men l. M t di aswè pou m di, tout moun ki anba lanpri dyab, tout moun dyab la kaptire pou l fini avè yo, sou le plan espirityèl, sou le plan ekonomik, sou le plan sosyal, m egzalte w Jezi. M mande w pou w desann aswè a. Ou abitye desann pou vin fè entèvansyon pou moun k ap kriye. Gen de fanmi w sòti, frè w p ap ba w enpòtans. Gen de fanmi w sòti, frè w ap imilye w. M pase mizè sa yo nan Jij 11. Labib di nou, Jefte se te pitit yon pwostitiye. Frè l yo di l p ap ret nan ras la. Paske se pitit fanm yon fanm souye, yon fanm k ap mache kouche a gason. Se Bondye k fè moun moun. Se pa moun ki fè moun moun. Se pa sa moun di pou tande, se sa Bondye di pou tande. Epi mesye yo di Jefte, afè manje nan menm bòl avè nou an pa gen sa ankò. Afè dòmi sou menm kabann nan pa gen sa. Ban nou tèritwa nou, ban nou kay la blanch. Yo di Jefte kite kay la. L ale yon kote de Tob. Yo di a Tob, se moun move moun li bay. Li pa bay moun byen de byen. Jefte ale. Men pandan Jefte ale, je Bondye te sou Jefte. Ou konn sa k fè m renmen Bondye? Bondye toujou ap chache moun ki rekonèt yo ba pou l leve yo byen wo. Lè Bondye pran Moyiz, li pati avè l. Amèn wi. Kay Jetwo, lapè Bondye avè w. Li tire tout sivilizasyon ejipsyèn yo anndan l. Li tire tout ay, tout bagay ki ta fè l santi l se yon òm presye. Bondye pase avè l nan mouton pandan 40 an. Li fè l devni yon bèje. Ann Izrayèl, pou yon nèg bèje, fò w gen pasyans. Paske Bondye konnen l pral bay Moyiz yon travay, fò l gen pasyans. Bondye antrene l dabò. M mande Bondye, aswè a, si gen yon bagay ki pral tonbe nan men w, ki pou fè levanjil blasfeme, m mande syèl la koupe l. Menm si tout moun pa renmen chan sa, mwen m renmen l. Yè, pandan m sou kabann mwen m ap kriye, pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte. Pito m soufri. Pito m soufri. M pa tande w. Pase m pèdi. Pito volonte. Byen ke l pa fasil pou lachè detwi. Erebecheke. Korobobo sheke amashaka. Jezi lakou. Mesye jwe! Mesye! Jezi kanpe o! Jezi kanpe! Ay, m di pito m soufri ak yon pantalon pase m mègri. E, pito volonte nan lavi mwen. Byenke l, byenke l, byenke l, byenke l pa fasil. Pou lachè detwi. Kriye o non, o non, o non, o. De Jezi, va gen viktwa. Jezi la, Jezi la kounye a, nan lonje men w touche. Leve men w pou di sa, leve men w, leve men w. Jezi la kounye a. Resevwa. Resevwa li non. Jezi kanpe. Jezi kanpe. Tounen pou l met lajwa nan kè. Jezi la kounye a, sèlman kwè nan li. Chita. Di moun kote w la, si w vle genyen batay la, fè yon ve a Bondye. Di moun kote w la, si w vle genyen batay la, fè yon ve a Bondye. Kenbe men moun kote w la, di l sa. Di si w vle pote batay la, si w vle ranpòte konba, fè yon ve a Bondye. Nèg yo voye Jefte jete. Epi yo di les fils de Moab ap vin atake Jefte nan konba a. Jefte pa al fè jèn, men Jefte al devan Bondye. Lè mesye yo al dèyè Jefte, Jefte di, nou te voye m jete, dèske m se mwen ki te pi mal nan ras la. Jefte di mesye yo, èske se pa twonpe n vin twonpe m? Mesye yo siyen yon pak avèk Jefte. Yo di Jefte, ou va chèf nou. Lè mesye yo fin pale a Jefte, Labib di nou Jefte al fè yon priyè devan Bondye. Li di, Senyè, m vin devan w nan konba a. Jefte konnen Bondye renmen moun k ap fè ve. Men Jefte entèlijan. Men Bondye, lè Bondye ap pran nan men moun, li pa pran bagay ki pa bon. Se bon bagay li pran. Se la Jefte pran nan kou an. Lè Bondye ap mande Abraram, Izarak, Bondye teste Abraram. Li di, ton fils Isaac. Li di, ton unique. Celui que tu aimes, Isaac. Pastè vin m pale w. M santi Bondye pase Abraram nan betiz. Ton fils, ton unique. Men ou pa bezwen site non l. Celui que tu aimes. Men sa l vle di l. Sa w pi renmen an. Sa k fè w mal la. Sa w ap sere a. Bondye pa bay twòp detay. Li vle di Izarak. Li vle di Jakòb. Li vle di Abraram. Mwen menm k ap pale avè w la, m s on Bondye, se sa k presye m pran. Di moun kote w la, se sa k presye Bondye pran. Di moun kote w la, lè w ap bay Bondye, se sa k presye pou ba li. Celui que tu aimes, Isaac, ton unique, Isaac, ton unique, ton fils. Fils vle di, an Mwayen Oryan, ranplasan. Li di, sa k pral ranplase w la. Sa m te di m ap ba ou a, sa m te di konsa k ap vin gran an, se li m bezwen pou mouri a. Manman, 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 manman. Bay moun kote w men di l sa. Di se sa k ap fè w mal la Bondye ap chèche nan men w. Gade l nan je di se sa k ap fè w mal la Bondye ap chèche nan men w. Men Bondye ap bay lèzòm, li bay Bondye, Bondye bay sa k pi presye a. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, Afin que quiconque croit ne périsse point. Ton inik, son inik, li pa bay yon zanj, li pa bay yon akanj, men li bay son fis inik, li bay ranplasan l. Li bay sa k sanble avè l. Manman. Jefte fè yon priyè, men Bondye pral pran Jefte. Letènèl di, Letènèl, m ap fè yon ve avè w, si w livre m konba, premye moun ki parèt nan pòt devan lakay mwen, m ap tou boule l ba ou. Ou konn sa m renmen nan tèks la? Lè m ap analize tèks la, lè m ap eseye entèprete l nan nanm mwen, m bay Bondye yon souri nan kwen bouch. M bay Bondye yon souri ki bò nan kwen bouch. Ou konn sa souri a vle di? M di, a Bondye, ou konn jwe byen. Kisa m di Bondye? Ou konn jwe byen. Paske lè yon nèg sot nan konba, se mizisyen peyi a k vin ba w ochan. Se pa pitit ki vin ba w ochan. Lè misye al nan konba, l genyen konba. Men piske l te di Bondye l ap ba l yon olokos, Bondye se bagay ki presye l pran. Li te di Bondye l ap ba l yon ofrann. Bondye se ofrann ki santi bon l bezwen. E pa bagay moun ap plenyen. Se bagay moun bay ak tout kè Bondye vle. Letènèl di l te di m premye sa k vini an, si se yon kabrit l ap ban mwen l. Li di si yon chen vini l ap ban mwen l tou. Li pa t presize, men piske l pa presize, Bondye desann l al pran pou kont li. Kisa m di aswè a? Piske l pa presize, Bondye desann l al pran pou kont li. Pandan misye fin genyen konba, misye nan konba, misye kontan. M gen enpresyon misye bliye si l te fè yon ve a Bondye. Jan w priye, se konsa Bondye ap reponn priyè a. Si w di, Senyè, lè w ban m travay la, 2 mwa k ap vini yo, m ap bay yo legliz la. Bondye pral jwe yon jwèt avè w. L ap fè travay la vini pou l wè èske w ap bay 2 mwa. Bon, si w betize, Bondye ka fè si w t ap travay pou 3000 dola oubyen pou 5000 lemwa, li fè w moute 7000 pou kè w ka sote, pou w ka wè te gen pwojè pa gen akwafez, pa gen amwa. Li se la Bondye pral pran w lan. Amèn wi. Epi pandan misye ranje kò l. Amèn. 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 Sèl batri a m vle k ap kata. Sèl batri a m vle k ap kata. Pandan misye ap antre avèk manchèt li, epe l nan men l. Pandan misye ap parèt, e misye tann yon tanbou k ap bat depi anlè. Pitit la ap vin. Men papa m tololo, men papa m tololo, men papa m tololo, men papa m tololo, men papa mwen tolo, men papa mwen, men papa mwen. Kounye a pou yon pitit ap danse pou papa l, kè papa a pa kontan. Jij 11 34, plake l pou mwen. Jij 11 34, li pou wè sa papa di. Pou yon pitit ap danse, men papa m, tololo, men papa mwen, men papa mwen. Epi papa a kanpe konsa. Pitit la ap danse. Men sakrifis la. Men sakrifis. Men sakrifis la, sakrifye mwen. Men papa mwen, men papa mwen. Jephthé retourna dans sa maison à Mitspa, et voici sa fille sortit au-devant de lui avec des tambourins et des danses. Kanpe la, poko, m poko ap rive la. Poko, poko, man pas. Ou twò prese. Avec des tambourins. Pastè konn sa k fè m danse. M sonje lè n ap sot preche Mole a. Lapli kraze soulye m. Epi madanm nan wout la, m di, Senyè, m konnen w pral ban m soulye. Ou sonje lè m t al manje kay frè a? Vin non, pas. Misye te di w se visye m ye, pa vre? Pa vre, pas? Men jodi a, èske l ka di bagay sa a? Gen Bondye! Ou konn sa k fè m renmen danse devan Bondye? Ou wè chak vès m met chak swa, m rache etikèt la, wach! M retire bagay ladan. M woule atè devan Bondye avè l. Paske nenpòt kote m antre avè l, dyab pa ka bare m. M sakrifye l devan Bondye deja. Satan, si ou la, ou mèt ale. Satan, si ou la. Satan, si ou la, ou mèt ale. Satan, si ou la. Talè konsa, se Jezikri k pral mete w de. Talè konsa. Talè konsa. Satan, si ou la, ou mèt ale. Satan, si ou la. Satan, si ou la, ou mèt ale. Satan, si ou la. Talè konsa, se Jezikri k pral mete w. Talè konsa. Leve drapo Jezi pi wo, leve drapo Jezi. Leve drapo Jezi. Leve drapo Jezi. Drapo Jezi. Leve drapo Jezi. Leve drapo Jezi. Leve drapo Jezi. Satan, si ou la, ou mèt ale. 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 Talè konsa, se Jezikri k pral mete. Talè konsa. Talè konsa. Talè konsa. Talè konsa. Alelouya. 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 Mélodie, mélodie joyeuse. Mélodie, mélodie joyeuse. Mélodie, mélodie joyeuse. Sa yo pa vle wè a. Sa yo pa vle wè a. Sa yo pa vle wè a. Se li yo pral wè. Se li yo pral wè. Sa yo pa vle wè a. Sa yo pa vle wè a. Oh, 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 oh. Sa mechan yo pa vle wè a. Mechan yo pa vle wè a. Mechan yo pa vle wè a. Si manyen mwen, si manyen mwen, si manyen mwen, si manyen mwen, mwen legliz la, va boule, va boule, va boule, va boule, va boule. Leve, leve Jezi pi wo, leve Jezi pi, leve, leve, leve pi wo. Leve, leve, leve pi wo. Leve, leve, leve pi wo. Leve, leve, wi, leve, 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 leve. Oh, si w pa ka louwe, si w pa ka danse, si w pa ka louwe, si w pa ka louwe, si w pa ka louwe. Konsa, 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 konsa. Konsa. Konsa, konsa. Konsa. Konsa, konsa. Konsa. Konsa, konsa. Konsa. Konsa, konsa. Eh, si ou pa ka louwe. Pa anpeche m louwe. Ou pa ka louwe. Pa anpeche m louwe. Ou pa ka louwe. Pa anpeche m louwe. Sòlda. Amèn. Yè swa m plenyen dèske m te byen pa m nan, l fè m kado l. Mèsi Jezi. Tout depi maten m chita anndan biznis lan, m di depi yè swa m di m pral plante drapo a. Nèg k ap vin achte ap di m fèk pran pwen sa a. M ap di yes. Pastè ban m non, ban m non, ban m non, ban m non. Ban m non pastè legliz la. Ayayay, m sot pran pwen an kay pastè Damas. Paske pwen sa di toutotan w ap bay lakay Bondye ou pa ka mouri pòv. Pastè m vin pran pwen an. Pwen an. M vin pran pwen an. Chita. Pitit la vini avèg devan l, avèk dè tanbouren e dè dans. Ou pa ka vin lakay Bondye pou kanpe w pa danse. Paske Bondye santi l jalou lè l wè yon moun rete nan rara. Pondon, pon, pon, pondon, pondon, pon. Si ta gen pou danse, se la k ta dwe gen danse. Si ta gen pou louwe, se la. Epi padon pitit la ap danse epi kè papa so. Anpil fwa nou panse nou ka bay Bondye sa k pa gen valè. Bay moun kote w men di gon kote Bondye pral kenbe w. Li di avèk dè tanbouren, et voici sa fille sortit au devant de lui. Pitit la vin anfas li. Piske misye te di premye sa k vin anfas li a. Sa w konn Bondye fè? Bondye al nan zòrèy pitit la, di pran tanbou w. Papa w nan wout. Al onore papa w. Gen lòt moun ki pou resevwa l. Men Bondye oblije desann. Li pase pitit la lòd. M ap fè sa yo rele spekilasyon teyolojik. Li pa nan tèks la. Men la, kouman fè depi oparavan yo pa janm di nou pitit al kontre David? T al kontre Salomon. Men kòman piske priyè a jan l fèt la, li di kèlkeswa premye sa k vin devan l lan, Bondye se premye l vle l pa vle dènye. Kisa m di aswè a? Bondye se premye l vle, li pa vle dènye. Li di nan Detewonòm, li pa dakò pou ke, se tèt pou ye. Epi li di le dènye sera le premye. Epi Letènèl di, Piske mwen menm se inik m bezwen, m pral chèche inik ou an. Se ou ki te di w ap ban m, mwen menm al pran. Depi w di w ap bay Bondye, pa tcheke pou bay Bondye. Bliye soulye a pou wè si w pap gen de soulye. Lè w ap bay Bondye devan, pa tcheke nan bous ou, frè m rale l. Mwen m poko janm fè sa legliz pou m vin anndan bous mwen pou l gen dola pou m ba l goud. M ba l dola pou l ban m dola. Paske lè m bay Bondye, se sou kont li m mete l. A chak fwa w a bay Bondye, David di Letènèl, tout vient de toi. Pandan David ap mande bagay pou konstwi tanp lan, li di, Senyè, tout sa m ba ou yo se nan men w yo sòti ankò. Si m kab travay, se akoz de ou. Si m gen souf, se akoz de ou. Tout vient de toi. Bay moun kontan lanmen, di, tout sa w genyen se pou Bondye. M pa di w sa aswè kòm raketè, men m di w sa antanke sèvitè Bondye, paske m reyalize tout sa yon moun posede, yon sèvitè Bondye, se pou Bondye li ye. Bon, menm lè moun nan pa gen tout sa l posede pou Bondye, paske Bondye ki mete yo sou tè a, se li, e Bondye ki ba li yo ankò. Epi padon pitit la parèt devan l avèk dans. Labib di, C'était son unique enfant, n'avait point de fils et point d'autre fille. Yon sèl la. Gon lè, pas, nou fè kay pou 6000 dola nan Lilavwa. Mèt kay la di mete w deyò. Ban m kay mwen. Epi yo rele m al preche Wanament. O, gad on Bondye mèvèy. Gade kounye a m pral Wanament, m peye ti avyon lage m. M peye ti avyon lage m. Gade kounye a lè m bezwen ale m peye ti avyon. Gade kounye a lè m bezwen al Pòdepè m pran ti avyon. Wi kounye a la pastè a rele m li di m sèvitè, nou ta renmen w vin adore preche pou nou. Nou 40 jou n ap ba w 3 semèn. M di pa gen pwoblèm. Pastè a voye 1000 goud fè m kado. Bis la 150 dola, kisa m ap kite nan kay la? Men depi m konnen m ap fè levanjil la, m poko janm di yon pastè si m ap preche pou ou, ren pou ren, 50 50, ay moman raketè vòlò. E pa Bondye k rele w. Mwen menm tout kote, tout kote m ale, m kite Bondye aji pou mwen. E sa fè tout pastè di m Alboche m apresye w. M pap di w pastè m pa gen kòb machin non. La gon bagay nan menm. M vin ak karaktè m, m ap sòti ak karaktè m. Amèn. M vin preche w ban m dlo mèsi. Ou pa ban mwen mèsi. Ou ban m manje mèsi. Paske m abitye batay avèk pen a dlo. Anyen p ap moleste m, ni detounen mwen. Gen anpil nèg yo te konn rele yo dòmatè, jodi a yo di w otèl. Jodi a gen nèg ou pa ka delege. Fòk se yon avyon pou kont li pou lwe pou li. Kot levanjil sa prale? Yo bliye si se nan fatra Jezi te pran yo, li lave yo. E m di zanmi m yo sa, si m koute sa m wè pandan 22 vwayaj Etazini, nan first class, nan otèl, moute peze asansè, tit kloup, tit kloup, tit kloup. Lè w ap antre nan otèl la, pastè konn bagay sa yo, pa gen afè kle, e foure w foure ti kat la, tchik, limyè al met tèk, tèk, tèk. Pastè, gon lè m al dòmi nan otèl, lè m antre anndan, pastè a di fò m resevwa w an wa, paske sèvitè de Dye w ye, ou vo plis ke Trump. Pandan misye ap di sa, m di èske pa flate l ap flate m? M pa merite sa. Misye di sèvitè kabann sa se an dlo l fèt. Paske w ap preche semèn nan poumon ap travay. M vle lè w ap dòmi pou fè woulo. Lè misye soti, m ale m peze kabann nan tchik, tchik. Gen 2 kabann. Padon misye ale. M moute a tout soulye sou li. M tonbe vole, kabann nan fè m boum. Pandan l ap ponpe m, m vole sou lòt la. Kounye a m tonbe fè 1 dous. 1 dous. Kounye a lè m ap jwi kabann yo, ou konnen se an vit otèl yo fè. Epi m parèt nan vit yo. M gade m wè machin nan ap pase tankou ti foumi, foum, foum, m fè. Kounye a moun ki petèt nan di chak maten desann al pran breakfast. Sèl mwen kòm nwa nan mitan yo. M pa pale anpil anglè. Anglè m piti, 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 piti. Lè m parèt devan kesyè a, m di good morning. Li di good morning sir. M di I speak little English. Epi m di, please, can you help me? M di, you speak Creole? Li di, yes. M di, oh, thank you Lord, God bless you. Li di, kisa w vle mesye? M di, ou konnen m pa tèlman fò nan manje yo. M ta renmen w al ede m. Li di, fè yon ti tann mwen, m ap ba w yon moun. Men m tande l ap di blan ede mwen. Pandan mwen sou tab la, epi m wè blan ap teke tou. Mwen menm se yon kesyon de hap, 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 hap. Lè m gade m wè blan, m di lè w wè moun ap mache sou yon pye, pa al mache sou de pye. M tonbe pran ti kal tou, m wè moun ap vide siwo, m vide siwo tou. Lè m fwe nan bouch mwen, m wè l pa bon, m pran kè. Bay moun kontan men di Bondye pral fè kè w kontan. Di moun kontan la rete nan lapriyè. Rete nan lapriyè. Bondye pral fè kè w kontan. Men pou kè w kontan gen bagay fò w di Bondye l. Gen aksyon fò w fè yo lakay. M pap janm vin la pou m ap preche anndan legliz Bondye a la pou m di w Bondye di m san Bondye pa di m. M rive Etazini m di w, daprè Sentespri Bondye met anndan m nan, si w fè sa m di w fè a, W a wè la gloire de Dieu. Parce que tout est possible à celui qui croit. Si m di w sot deyò a, voye je w, gade pòt la, di avan m mouri m ap moute avyon. Depi w kwè l, w ap moute l. M fè 21 jou, Bondye fè kè m kontan. Epi padon m konsènan, yon maten m ap pran plezi m, telefòn mwen sone Ayiti. Yon sèvitè k rele m Senmak. Epi li di m, sèvitè Bondye di m pou m di w. Sa w wè yo poko anyen. Se tòkèt la, chay la poko vin. Li di si e sèlman si w pa janm leve tèt ou. Nou pa janm pran moun, pran moun pou pa janm moute tèt ou pi wo. Nan zòn bò kote m, tout moun, m respekte tout moun. M chita nan mitan yo, m bay blag avè yo. Kou m wè bagay la vle dejenere, m di mesye m wè nou pa respekte moun. Rezon se pou m montre yo menm sa Bondye fè pou mwen an, li ka fè l pou ou tou. Di moun kote w la sa, di sa Bondye fè pou lòt sèvitè yo, li ka fè l pou ou. Di moun kote w la si w betize, li ka fè plis pase sa. Ou ka konprann, m pa t konn li. Lè m al lekòl, se pa lekòl m t ale. Lè m konn al lekòl, se Toto Palmis m te konn al jwe. M te lekòl Ajantin Bèlgad, Kafou Peyan. Se a zam m te konn al jwe. Ay, se zam nou t aprann kenbe. Men Jezi fè sa m pa t espere a. Papa di, Dès qu'il vit, il déchira ses vêtements. Li dechire rad li. Paske se pa sa l t ap bay Bondye. Gen moun amèn wi. Amèn wi. Yo pa vle bay Bondye sa k bon an. Si predikatè a pa ba yo manti, yo p ap bay Bondye sa k bon an. Si pa predikatè a pa pale yon lang, yo p ap bay Bondye sa k bon an. Si predikatè a pa lage yon fo lang, yo p ap bay Bondye sa k bon an. Mwen menm m di sa, M gen fanmi, m p ap bay manti a mikwo pou chatiman tonbe sou mwen. Paske tout nèg ki te konn bay manti a mikwo yo, avan yo mouri yo depale, avan yo mouri yo gen kansè, avan yo mouri yo pran chèz woulant. Paske sa w vòlè a fò w remèt li. Tout sa m genyen l, m genyen l dans la droiture. Tout sa m genyen l, m genyen l a kè. E sa fè lè m ap preche m di yon moun, yè swa m te voye mesaj sa ba pastè Jephté m genyen l sou YouTube. M di si w konnen mande m ap vin mande w, pa ban mwen. Si w konnen m ap preche w pou w ka vin fè jès avè m, pa ban mwen. Men si Bondye met sou kè w fè yon jès, Bondye ap toujou kontinye beni w. Pa beni m paske w renmen mesaj la. Si w beni m, ou beni m paske w renmen Bondye. Pa achte figi moun pou l ka rekonèt ou kòm sèvant, ni kòm sèvitè. Se Bondye ki dwe rekonèt ou. Tout nèg ki zanmi m nan 34 ans d'âge, m di mesye yo, si m te konn bay manti, Kite l mesye, Bondye twò gran. Oh e mwen dènye pitit papa m. M te konn bat dèyè machin nan kafou se radòt pou m jwenn 10 goud. Gade sa Bondye fè pou mwen. Lè m wè m fin konvèti bagay la rèd. M vann 3 kola, 3 kouwòn, 3 sevenòp, 3 malta pou m sove lavi kretyèn mwen. Paske m pa t vle jete bib la pou m tounen nan lemond. Pase w tounen pito w mouri nan levanjil la. Lè Jefte wè pitit la ap vin devan l, kè l bat fò. Epi Jefte di, Tu es au nombre de ceux qui me troublent. Ou pami moun k ap twouble m yo. Pami moun k ap ban m pwoblèm yo, se youn, pitit mwen. Epi la, Bondye di, se la m pral kenbe w nan koken an. M ta renmen w li pou kont ou. Kisa l di? Je fais un vœu. Kanpe la. Men bagay m vle di w aswè a. Gen de konba w ap fè, pou w genyen konba fò w fè yon ve a Bondye. M pral moutre w, tout sa w wè lemonn fè se sou nou yo kopye l. Lè moun nan lanse tam li bay 10 bèf. M al lanse jak m jwenn 3 ti bebe nan yon chache nwa. M jwenn kè, m jwenn tèt. M bay yon malfektè 300 dola. L ouvè l di m, lè w wè moun yo vin la, yo bay timoun tou vivan tou. Y achte yo nan lopital, timoun yo lage. Piske peyi a pa gen leta, y achte yo. Epi yo vin o milieu de la nuit, yo fè sakrifis devan Sen Jak. Ban m di w yon bagay aswè a k pral fò. Poukisa w konnen Bondye mande Izarak, mande Abraram Izarak? Se paske Ou a Kalde, kote Abraram soti a, se moun yo te konn ofri tou vivan an sakrifis Bondye di, m pral wè si sa misye konn wè yo, èske l ka fè l pou mwen. Gen de bagay nèg fè nan lemonn, si n te konn fè yo, nou te sòti nan sa n ye a deja. Pa gen amèn la, pa gen amèn. Pa gen amèn. M pa vle w al fè eksè de zèl. Men gen de sakrifis m wè lemonn ap fè. Moun nan sòti jis la, l ale kibò, Ansafolè. E yo di l, lè l sot Ansafolè, pou l al Pòdepè, fò l sot Ansafolè apye. Pou l al Pòdepè. Epi l mare yon kòd, bèl fanm wouj, bèl black long cheve, bèl bagay, bèl fanm. Epi l mare yon kòd, plizyè ne dèyè l. Epi yo di l tout moun ki wè kòd la, ki pale, tout chans yo gen sou yo, ap soti sou yo, ap antre sou. Epi fanm nan dakò, malgre l bèl, pou l fè sa Sentàn mande l fè a. Epi l di Sentàn, si w fè l pou mwen, lòt ane lè m tounen, m ap achte nenpòt 10 000 dola bijou, m ap vin lage ba ou. M ap tounen la, m ap achte nenpòt senk bèf, m ap ba ou l. Epi dyab la di l, ou mèt ale, paske sa w di ap fèt. Ki sa dyab la fè? Li pase yon kote l al vòlè lajan. Dyab pa konn fè lajan. Se chak jou labank ap fè pèt, yo kase bank. Se pa koulèv la vre k fè lajan an. Sa m pral di a fò aswè a. Dyab konnen pa gen mouvman san demonstrasyon. Fò gen demonstrasyon. Li mete yon koulèv, epi w wè koulèv k ap psst lajan anba vant li. Epi l leve nan nwit li kase bank yo. Bank mondyal yo l kase yo. Konn gen gwo pèt nan kès yo. Kamera pa ka wè kiyès ki antre. Dyab antre li menm paske se yon espri li ye. Li sova lajan an, epi l al pote bay nèg k ap sèvi l yo. Rann yo rich, paske yo fè yon ve. Hum. Misye di, je fais un vœu à L'éternel et je ne puis le révoquer. Tout moun ki fè ve a Bondye, ki pa respekte l, se pòv pou mouri. Lè w tande y ap bay anvlòp, kouri vin pran anvlòp. Gen moun ki nenpòt 20 anvlòp anndan lakay yo, poko janm pote tounen. E sa fè w pran anyen w pa ka mache. Ayayay, m tande w pale nan foul la, m tande w pale nan foul la. M santi aswè pou di, Senyè, m ap fè sa m ka fè, m p ap fè sa m pa ka fè. Ay, di moun kote w la sa, di sa, fè sa w ka fè. M pral voye w ale. M fini wi. Èske m mèt bwè dènye po dlo a? Di moun kote w la sa. Di l eseye Bondye nan tout sa w ap fè. W a wè sa Bondye ka fè. Padon pastè a voye kòb la ban mwen. M bay 100 dola lakay mwen. M peye 3 dola machin lage m lavil. M ret konbyen kòb? Lè m rive nan stasyon an, m wè travayè a, m di travayè sa a, oh, m ap fonksyone, m p ap fonksyone a chofè. M di misye met malèt mwen anlè. M ap ba w 70 dola, ban m yon plas ba w sak yo. M ap apiye pou mennen m Okap, sa p ap deranje m. Misye al pale a chofè a, chofè a di depi se anlè nèg la vle, ou mèt mete l. Epoutan chofè a anndan. Misye ban m yon prela. Misye di chak lè w pral rive bò yon komisarya voye prela sou. Epi yon jou m ap monte American Airlines. M konn wè Wyclef Jean. I want the bill. We want the bill. Oh. Epi pastè a peye yon first class pou mwen. Epi m gade m wè atis la chita, ou konprann? Epi mwen m chita nan first class la. M rale ti liv mwen. Anglè li ye, m pa fin konprann anglè a non m nan. E konsa m wè moun nan first class yo fè m fè l. Epi misye, m wè misye fè konsa. Sa va? Se la m vin konprann lajan pa benediksyon. M di, men Senyè, si m chita la, Wyclef chita la, pa gen anyen ki serye. Paske m plis ke Wyclef. Paske m reprezante syèl la. M di se sa m konprann. Bondye fè jès avè w pandan ke l beni w. Benediksyon se favè Bondye k anndan w. Benediksyon se sa Bondye di de ou a ke pèsòn pa ka fè detounen w lan. Benediksyon Bondye se pawòl pastè a pwononse sou lavi w la. Menm jan Izarak te pwononse l sou Jakòb, epoutan Ezaou pa t ka jwenn li ankò. E sa fè aswè a pa janm sòti san pastè w pa di yon mo sou ou. San benediksyon. Ap kouri ale san benediksyon. Pa pran pòz ou abitye avè l, ou konn wè l. Pastè di yon pawòl sou pitit fi w. Mwen deklare se pou jwi gras Bondye. Epi m chita anndan avyon an. Lè m rive New York, New York, m ap desann, m wè misye. Misye salye m, m salye l tou. Epi m fè yon ti refleksyon pandan m ap tcheke malèt mwen. M di, m vin konprann Bondye. E sa k fè m dwe sèvi w dwat. M dwe fè efò pou m sèvi w. Lajan pa fè moun, se ou k fè moun moun. M fini. Men dènye a. Men dènye a. Lè m rive Okap. Depi nan premye sware a m ap preche. Pandan m ap preche Madeline. Epi mèt kay la rele m l ap anmède m. M di l pran yon ti pasyans pou mwen pou semèn k ap vini. Pandan m ap preche nan mitan semèn nan, Bondye sèvi a yon dam. Dam nan vin devan m. Men li ban m yon anvlòp. Lè m ouvè anvlòp la, m jwenn 1000 dola ladan l. 1000 dola ayisyen wi. Epi m glorifye non Bondye. Pa gen dola men gen kou de dola nou rele nou pran l konsa. Epi m di Bondye mèsi m kenbe anvlòp mwen. M di sa fè youn toujou m rete 5. Pi padon m fin preche sou chè a pastè. M ap desann konsa. M gade m yon evanjelis k ap vin devan m. Se di m pastè, jere nou. Bondye di m pou m di w konsa, pou w ede m peye yon kay. Nan kè m di, raketè sa yo. E wè l wè lè yo ban m anvlòp la. Ni misye, monchè eskize m ou gèlè twonpe pa mwen. Epi anvlòp la te nan pòch mwen epi m prale, ou konprann? M pa vle pou l rale l. Tanzantan m fon, ou konprann? Epi m al preche tout semèn nan, m pa bay misye anvlòp la. Epi nan mitan vandredi, samdi misye vin kote m. M travèse limonad. Lè m gade m wè misye di yèswa m dòmi. Pèsonèl la di al devan pou yon dènye fwa al di w pou ban m anvlòp ki nan men w lan. Avan misye vini m gentan al nan kam, pa gen sinyal. Western Union, pa gen sinyal. Lè m parèt devan kesyè a li di m fèk gen sinyal wi konda m sot la. Kou m parèt, onksyon sou mwen bloke sinyal la. Gen de bagay ki nan men w, e pa pou ou li ye. Gen de travay Bondye lage w, se pou w ka ede moun li ye. Epi m wè misye anmède m, rale anvlòp la. M ba l pastè Gérald. M rale anvlòp la m fè. Misye, kanpe non pastè. M di misye, ou mèt pran l. Misye di, mèsi anpil, m di ou mèt ale. Pandan m ap moute mach la, m al dòmi sou sak mwen. M tande yon bagay ki vin di m konsa, wa kite sòt. M di, tonbe dyab. Epi pandan m ap preche nan kwazad la, m preche 3 jou, m ap travèse Madlin. Premye sware m fin bay li a, Bondye di m pral montre w. M fè w bay li, mwen menm pou m al chèche pot ba ou. Padon m bay misye l nan sware m ap preche a. M fin soti sou chè a. M wè yon madanm k ap vin yon valiz. Al nan nwè! Li pa gen ni bote, ni ekla. M gad madanm nan depi nan zòtèy. Li di, pastè Malbranche, kòman w ye? M di, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Li di, wi, pitit, m pral nan kay, m di, madanm pral mande m priyè la, wi. Li di, pitit, m tande vwa Bondye fò nan foul la. K ap, menm kote l di vwa Bondye a, m di, en? Li di, Bondye di m pou m di w, ou gen yon pwoblèm pou m rezoud li pou ou. Men jan m gad dam nan, m wè dam nan pa sanble yon 3, 4 mil. Se poutan dam nan, nan Madlin, depi w tande se gwo kontrelè yo, pi gwo depo k ka kenbe plis ke nenpòt 800 mil sak diri. Si gen yon fanm Okap, se li gen plis kòb. Men jan l ye a, ou pa ka dekouvri sa. Li di m, ou mèt di m. Ah! Gad yon erè m te fè, Jezi. M gad dam nan nan kè m di, bon, gwo 6000 dola sa ka peye l. Sa vle gen moun Bondye voye sou wout ou, li p ap voye moun a vès. Li p ap voye moun kostime. Paske Jezi menm vini, li pa t gen aparans. Il n'avait ni beauté, ni éclat. Bay moun kote w la, bay moun kote w la di sa. Di veye lè benediksyon ap pase lakay ou. M fini, m fini, wi. M fini, m fini. Li di m ou mèt di m. M di a, e, on pwoblèm m gen la. M di pwoblèm nan 6000 dola. Mezanmi, m bezwen yon valiz limena. Monnen fò m jwenn. M pa pa jwenn. Valiz la te sou do dam nan, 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 konsa. Li fè. Non, valiz sa pa gen anyen ladan non. Moso rad, moso twal, gonfle l pou ryen. M pa pou ouvè l, m pa pou ouvè l. Epi l fè m. Se premye fwa nan vi m m ap konn chè. M kanpe bò kote l epi je m nan valiz la konsa. M ap gad kilè pou l ap konte kèk 100 dola. Men m panse se di pral di men adrès li, nenpòt lè m a rele. Sèvitè, men li wi, 6000 dola. Epi m wè ti papye a tou lejè, m fè. Se lè m ap gade byen m wè kach. Epi li di m ale sèvitè, pa bliye m gentan pale a pastè a, se lakay mwen w ap manje tout rès jou yo. Epi lè m pran chèk la, epi lè kisa, pa ri non, m pral di w bagay la, pa ri. Pou ri mal. Epi lè m fin preche, pastè a di, Bondye beni w wi sèvitè. A sèvant sa yon gwo sèvant li ye, l beni w wi. Misye di, oh, 6000 dola. Misye di, w ap bay dim ladan. M di, an verite, paske m pa mache nan legliz ou, m p ap ba w dim nan. Pastè a di, bon, ye, ka jounen ak aksyonè. M di, enhen, m pa mache, e pa pou al mande fidèl ou, e preche m vin preche. E ou pou beni m. Visye. Epi m rele mèt kay la. M di m te dwe yon ti monnen w ap ban m pwoblèm. Ke Bondye soulaje m. Depi m konnen mwen menm, Bondye poko janm kite. Depi Bondye kòmanse fè wout avè m nan predikasyon, Bondye poko janm kite m gon kouri nan men m. Depi lè m kite prizon, aprè m fin tiye yon moun, koupe tèt li, koupe pye l. Ou konn sa byen, Samuel. Met dife sou l epi m ap gad jan l ap boule, jan chen manje l. Epi depi m di nan kè m, pa gen moun pou mwen ankò, m fini. Sa lòm di. Sa lòm di. Epi aprè kèlke tan, m pran prizon. M potko pran prizon non, m al lakay manman m aprè touye moun nan. Manman m se dam misyonè. Nan sware, manman m fè yon priyè. Li di, O Senyè! Pandan sou kabann nan, m kouche bò atè. Li kouche atè sou sa m kouche sou kabann li. Li di, men premye pitit mwen m pouse nan doulè a. O Bondye! M di, lè w ap pale a malpwòpte sa yo, pa site non m ladan l. Ki moun ou konnen m rele malpwòpte a? Bondye. Epi gade, ou bon pou mwen, ou bon pou mwen. M rekonèt ou bon pou mwen. Alelouya, ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt, mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Lè m sonje kote l pran m. Alelouya, alelouya. Alelouya. Rele w bon pou mwen, ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt, mwen rekonèt. Leve men w pou di alelouya, alelouya. Rele alelouya, alelouya. Rele ou bon pou mwen, ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt, mwen rekonèt. Si w reyalize kote l sot avan, di alelouya, alelouya, ale. Rele alelouya, alelouya, alelouya. Leve men w di ou bon pou mwen, ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen konsyan, mwen konsyan. Si w reyalize ou pa mouri, Bondye bon. Alelouya. Rele ou bon pou mwen, ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt, mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Depi lè a, m pa janm gen yon bagay nan pòch mwen pou moun mande m pou m di non m pa gen. Antanke sèvitè Bondye. M rive nan Etazini, m wè blan ap mande. M fè moun nan kanpe machin nan, m desann, m al beni l. O, sèvitè w bay 50 dola. Ou ba gwo kòb wi. M di non, si mwen m wè mwen menm m pa blan, Bondye fè sa pou mwen, m fè l pou li. M mande Bondye aswè a. Ay, leve men w pou resevwa l. Se pou tout sa w fè devan Bondye, se pou Bondye tande l. Desann men w. M fini. Pandan manman m ap fè yon aksyon de gras nan demen si Dye ve. M di manman m ban m 100 dola jis pou m ka achte yon ti sigarèt pou m al fimen a zanmi. Manman m pa ban mwen l pou m mele l tou. Ou konprann? Manman m di l pa gen epi m wè manman m ap fè aksyon de gras poul ap fri gratine. M di w ap bay moun sa w manje. Li di m ou pa ka ban m 100 dola. Manman m di sa se afè Bondye l ye. M pa nan jwèt avè w. Li m pase deyò a m pran yon ti bokit m al kot dam misyonè yo. M di met diri nan sa. Dam nan di non nou poko priye sou li. M di met diri ladan. Li pa vle m pouse dam misyonè yon wozèt. Li kilbite. M boure ti bokit la nan diri a. M boure kris poul. Medam nan al di manman pitit ou a raboure m. Manman m vin a dlo nan je devan m. M di manman m demaske w devan m nan. Se sa fè mwen menm. Se sa fè menm si m ap pase lavil, pase kot manman m pou m beni l. Si manman m di semèn nan, se pou l al ranmase m nan m t ap mouri. Pandan m prale, manman m di konsa, Avan semèn nan fini, Se pa avè m ou annafè. Ou annafè a Bondye. Se pou m pran nouvèl ou. Jan w adrese pawòl la, se konsa l ap fè efè. Ti malfektè, timoun nan fanmi ou pa ka fè w pa moun. Gen moun ou wè k devan, ou pral pi lwen pase l. Se sa k fè w poko rive. Nou tout pa pral menm kote. M fini. Gen moun, se Kafou l ap rive. Men gen moun se Gran Glwa li prale, sa k kòmanse ap koupe wout. Konsa tou gen moun se Jeremi l prale. Konsa gen moun se Lèziwa. Gen moun se la l rive. Kite l pwofite tan pa l la. Tan pa w la la. Frape men w pou sa. Semèn nan pa fini. M al nan yon batay. M sasinen nèg la kout baton. E nèg la fè vin arete m. E lè polisye yo vini, yo t ap tire m wi paske m t ale pou m kouri. M se pou kouri m tire w. Y arete m. Yo minote m. Yo mete m nan machin nan. Y al avè m. Manman m pa vini. Papa m pa vini. Mwen yo rele manman m, manman m di m, m te pale l. Se pou l respekte Bondye. Pandan m anndan prizon an, mande mwen m ap prale de twa grenn jou mwen m pa manje. M di, ey, se deyò a m tande pistay kriye byen kriye. Ze bouyi fig mi. M di, e konsa lè m anndan bagay sa a ou ye? Li pa mande non mwen grangou ap touye m. Men m konn tande Bondye, manman m ap rele Bondye sa a. Piske Bondye a pa Bondye m. Yon sware nan swa dlo, m di, O! Bondye manman m nan. Gen moun ki pa bezwen Bondye jodi, w ap bezwen l demen. Pa non afè w bon, w pa bezwen Bondye, mwen ap bezwen l kanmenm. M di, O Bondye manman m nan, mete m deyò, fè m gras. Epi nan kèlke jou, papa m parèt. Chèf yo di, non, misye penitansye l pral pou zak kriminal sa l fè a. Sa di gen plizyè moun, si yo te vini, misye t ap tiye yo. Papa m di, mesye, nou mèt mande m kòb nou vle, m ap ban nou l. Yo rele tout Etazini, tout fanmi k genyen. Epi nèg yo blanchi dosye a. Yo mete m deyò. Nan sware, padon m pral a papa m. M prale ak tout kòlè, sak mwen nan do m. M wè nèg k ap vin sou bekann ki pou vin pase devan m, m pran l ak tout bekann nan m chavire l. Papa m di, Ah! M panse w chanje wi. Men gen yon bagay papa m pa konnen. Prizon pa chanje moun, se Jezi ki chanje moun. Nan menm sware a, m te gen yon bèl ti lòlòz, bèl ti grimèl, cheve long, bon ti bagay timoun ki lekòl, fini lekòl. Epoutan mwen men goumen m ap goumen an katriyèm. Li renmen m pase m konn chante. Men pou sa l renmen m nan, li konnen m dejwe. Li konnen se yon chimè m ye, men l kole la nan kò m poutèt vwa m. Li renmen m poutèt Garou. On garde au soleil, au fond de nous. Egare. Li renmen lè m ap di, Je n'attendais que vous, je n'espérais que vous. Se sa l renmen. Paske yo ki fè ou tonbe dyab. Pa renmen bagay sa yo pa pou kretyen. Kretyen pa chante bagay sa yo. Epi lè m nan prizon l pa janm vin wè m. Paske manman l di m peye lekòl pou ou gade sa w al ranmase. Ou fè nou wont nan fanmi an. Men fanmi an regrèt wi. Lè m kontre l m mete l devan machin nan. M ba l woulib m lage l. M konn kote l pral fè zong li m lage l. M di m peye pou w tande. Al fè wout mwen. M kontre manman l woulib. Manman an di m wè pitit gason m te ban m woulib. M di piga l di pitit gason l di zanmi l. Nan menm sware a e la m fini avè w. M di se nèg ki te nan konplo mete m nan prizon. M pral pase sou tout. Epi pandan m ap bwè yon bak, pandan m ap bwè yon kleren, m gade m wè Sexy ap parèt sou mwen. M di m pral ranmase figi l ak tout zòrèy li. E jodi a l konnen l gen mennaj, li kanpe de lwen. Li di m pa t janm panse si se yon moun konsa w te ye. Li gen yon 40 jou k ap fèt. Valdez ap 17. Li di m si aswè a ou vle avè m, se pou al nan 40 jou a. Se swa w pèdi ni sak la, ni krab la. Mwen m pa vle pèdi krab la. Ah, genlè pa t gen moun tande sa m di a la. Men an te pral bay kalòt la, m foure l anba bra mwen. M di m pa vle pèdi ni sak la, ni krab la. Ti pantalon sere. Se te gwo pantalon ak gwo mayo mwen. E m met kepi m nan tèt mwen, m al nan 40 jou. Pantalon m kenbe nan men m, m pa nan papòt non, w konprann sa m vle di w la? Chak nèg ki parèt yo di, e pa misye ki te nan prizon an? M di e li menm menm wi, sa k pase? M tande gen yon nèg ki di, bay misye bag pou l pa kraze legliz la. Men misye la, l konn sa byen. E menm kote m leve avè l, li konnen m se yon kraze brize m te ye. Depi m di machin pa pase, ou pa gen dwa pase. M ap kraze w. Sware a, epi pastè a rekonèt se yon bandi m ye. Tout mesaj la, e ban mwen l lage l. Kite vòlè, kite bare machin moun. Jezi ka chanje w, m di sa avè m, w ap pale, n ap kontre lòt semèn. Epi chak lè ti dam nan l ap pale konsa, m kanpe nan pòt la, m move, ti dam nan fè m konsa. Epi pandan l ap pase men pou l siye bouch la, epi m move. Epi lè misye fin preche, li di, aswè a bay Jezi lavi w, m move nan kè m. Se si m ta vole, paske sa k t anndan m nan, se yon fènwa l te. La lumière luit dans les ténèbres, et les ténèbres ne l'ont point reçue. Men se jou la batay nou pral kòmanse, e se la Jezi pral genyen batay la. Epi pandan m kanpe nan pa pòt la, zye m te ouvè. Men kounye a misye di, fèmen je! Tout moun fèmen je, je m klou. Li di, se nan legliz Bondye yo fèmen je w. Men mwen menm lè m fèmen je m, mwen wè. Paske de zye m yo gen youn ki pa gen yon moso. Fò w fikse zye m pou w wè sa. Paske manchèt te koupe yon ti kal nan zye m. Fò w fikse zye m. Depi yon moun ap nan lapè, depi l ap vin gade m nan je m ap tit. Se lapè pou mwen pa gad je m. Epi pandan je m fèmen, m ap kontwole nan ti tou sa la. M ap gad pastè a. Epi pandan m kanpe sou cha, mèt levanjil la di, jodi a se jou pou m pran w. Tout legliz m pase bare. M batay, m kraze gwoup. Yo mete m nan gwoup dòm, yo, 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 m kraze sa. Sa w konnen k fè sa? Jezi potko rele m. Depi Jezi pa rele w non, ou mèt mete l nan koral, koral la ap kraze, l ap kraze kò l. Tout sa w pou mete yon moun fò Jezi rele l. Epi pandan m kanpe konsa, m santi van sa se Nouyòk sèlman m jwenn van sa. Lè pral gen nèj, gon van k soufle ki pi fre, ki pi frèt ke glas la. Pandan m kanpe nan pa pòt la, men m tande yon koral k ap chante, Alelouya! Nan zòrèy mwen. M pa konn chante chan sa yo. Chan m te konn chante, Pwoblèm mwen, peyi a gen twòp pwoblèm, pwoblèm mwen. Bezwen lokal, lokal, sa nòmal. Sa vle di anndan m pa t gen kantik espirityèl. Kounye a la, limyè ap parèt epi tenèb la menm mande anraje. Alelouya Holy. M tande koral la nan zòrèy mwen. Holy are you Lord God Almighty. Epi m santi gon batay k ap fèt anndan m nan pa pòt la. M rele anmwey! Tout legliz la vire gade m. Jan depi w wè bandi, Letènèl se yon bandi l bon. Li frape l pa! Pa gen to pase Bondye. Kanpe mwen. Hey! Epi m brap! Epi m tande yon men ap rale m, li di m al kay mwen. Gon men Woy! Woy! M tande yon dam ki di, gade dèyè ban yo l vini. M di woy! Yon moun ki di konsa, pa okipe chimè a, l pa gen anyen. M di woy! M di pastè fout priye mwen, fout priye mwen. M pa janm bliye. Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Je veux sceller, brûler bienfait qui vient de ma. parèt. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu. Ekstraterès la. Misye met men sou tèt mwen. Misye di, fout priye pou ou. M di, wi, pastè, fout priye pou mwen. M di, m bezwen Jezi. M di, woy. Misye di, gade, m ap fout priye pou ou menm. A tout mikwo a nan men, misye resevwa m jan m ye a. M santi aswè a pou m di tout moun ki la, se jan w ye a Bondye ap pran l, lapè Bondye avè w. L ap pran w jan l ye a pou l fè w moun li vle a. Kisa m di aswè a? L ap pran w jan w ye a pou l fè w moun li vle a. Kanpe la. Depi jou a, men sa l fè de mwen. Avanse devan. Avanse. M mande aswè a ke tout ènmi k kanpe devan w, ke Bondye mete yo kouche pou. M mande aswè a ke tout ènmi k kanpe devan w, ke Bondye mete yo kouche devan. Leve men w di, Senyè, mete yo kouche pou mwen. Leve men w di, Senyè, pa gen tan pou ou sou latè. Mete men sou tèt ou. Gade, ou pa ka fè vi w ap anfèmen kay nan men moun. M asepte Jezi a jèn aj. Jèn aj la bandi. Jèn aj la aksyonè. A 25 an, Bondye ban m kay pou m kòmanse dòmi. Kwè kòmande, mesye, m ap bò temwayaj pou m montre w kòman Bondye mete yon moun, padon, m ap vann 3 kola. Yon boutèy kola m fè l kado. Li di m, m fè w kado tè sa, lè w kapab w a peye m li. Epi m peye l pa 2000, pa 3000, jiskaske l pou mwen, paske m te fè yon ve a Bondye. E m respekte ve a. Lè ve a vin devan m, li te nonmen m te vle fè akò. Epi m di non, Senyè, m pa dakò. Mete w aleprèv. Paske m konnen tout moun ki met Bondye aleprèv, Bondye ap ouvè syèl la pou vide kisa? Benediksyon. Kanpe la. M deklare aswè a, eskize m, m pa di moun gen sida. Men si gen yon moun ki vin la, li gen yon maladi enkirab. Paske gen maladi pi gwo pase sida. Sida, sida. M di pa kite 40 vini pou pa fè yon ve a Bondye, pou vin temwanye isi a la. Konbyen moun ki tande sa m ap di a la aswè a la? Kriye alelouya glwa! M rete demen si Dye vle a vandredi pou m tèmine la. Tande byen, tande byen. Aprè m sot la, m al Tomazo, m al frape nan kwazad. Tande byen. Moun ki la, pran yon ti chachè, menm si w te gen kay deja, gen kote w bezwen, fòk kretyen yo kòmanse gen gwo mòl. Pa kite moun ki tou Etazini pou al konstwi. Bandi pa ka fin pran peyi a nan men nou. Paske m pa ka, m pa ka ap kite, mwen menm gen moun ki di m ap branche, ret nan peyi a, M ap pran tout sa k gen Etazini, m ap vin Ayiti avè l. Menm jan y ap bote lòm nan, m ap bote sa yo genyen tou m vin Ayiti. Paske ban m di nou, se pi gwo peyi ke n genyen. Yo pa janm ansenye nou sa lekòl, sa fè anpil nan nou pati kite peyi a. Tout moun wè gran, malgre yo lekòl Etazini, yo fè biznis. Y al travay. Moun ki pi bèl tifi yo nan Etazini y ap travay nan 10 dola lè nan McDonald. Y ap lave veso pou 12 dola, ki pa menm ka peye, pa menm ka achte yon telefòn pou 1000 dola menm. Pou semèn nan, pou mwa a. Gen se 300 dola ap touche chak semèn. Genyen menm bagay la rèd pou yo. Men genyen ki te la lontan k nan gwo dyòl. Pli fò konnen se pa Etazini ki pral chanje lavi yo. Se Bondye pral chanje sitiyasyon. Gade m nan je, gade m nan je. Ou pral moute Etazini pou Bondye fè w wè Etazini. se bèl mèb li genyen, men ou gen peyi ki ka kite tout lòt peyi dèyè. Se dirijan yo ki lèd ki fè nou wè peyi a lèd. E m di l nan mitan yo, m di l nan kwazad, m di l nan figi senatè, sa k move m pa konn mande moun. Se dirijan k ap dirije peyi a k fè peyi a lèd, ki fè nou parèt lèd devan moun. Si dirijan te panse pou peyi, se pa peyi sa n t ap genyen. Kite m di nou, menm si w tande y ap pale koze, pa gon peyi ki bwase kòb pase Ayiti. Tout lajan, tout dil k ap fèt se nan peyi a l al pase. Pase li, kisa l ye? Se yon espas li ye pou tout lòt peyi. Lanmè nou an gen anpil trafik ki fèt. Sa vle di ke se paske nou pa gen yon peyi, pa gen siveyans ki fè n ap soufri. Kite m di nou, pa twò lontan, pa twò lwen, pa twò lwen. Ay, konbyen moun ki tande sa m ap di a la? M mande Bondye, se li k ap desann menm. Menm jan l te desann ann Ejip. Li di, j'ai vu et j'entends, je descends. Bondye ap desann nan peyi a. L ap vin met lapè anndan peyi a. Mande Bondye ap fè nou resevwa sa. Se pou nou menm kòmanse fè biznis nou nan peyi a. Pa bouke aprann fè sa, pa bouke aprann fè savon, pa bouke aprann fè krèm, pa bouke aprann, pa bouke aprann metye. Amèn. Pa al fè biznis ou Sendomeng. Kòmanse chache tè. Lè w fè biznis lan, fè menm jan avè m. Biznis pa m met 2 moun travay ladan l. Malgre poko gen anpil lajan m peye nan fon m, m di m ap bay anplwa toujou. Paske m te di Bondye mwen m vle direktè tou. E sa ap fèt wi, met men w sou tèt ou, kòmanse. Direktè sa gen lòd, pa gen tèl bagay non, fè kòmann nan. Sa k vann, ban m wè. Ban mwen blòk fich. Ok. Fè kòmann nan. Epi m ba w lòt nèg. Frape. Yes. Wi, e mwen k DG a. Lè m te kot pastè Franck lan anlè a, m fè priyè a, m di ane k ap vini, fò l fèt. Li fèt. San m pa vòlè, san m pa bay manti, san m pa. Bondye met moun sou wout mwen. M mande Bondye pou l fè sa pou nou aswè a. Lonje men w nan direksyon w ta renmen kay ou fèt la. Lonje men w non. Oh, mezanmi, tout moun sa wo. Lonje men w kote w ta renmen kay la fèt. Lonje men w. Di Senyè. Lonje men w di Senyè. M lonje men m kounya la. Di Senyè. M lonje men m kounya la. Kote m fikse a, m sezi l kounya la. M sezi l kounya la. O non de kiyès? Ou sezi l? Ou pa entèlijan non. Pa frape men w. Repran l ankò. Di, Senyè, m lonje men m. Gade, plis lafwa, plis delivrans. Zanmi m di w sa, tande. Mwen met sou kè m pou m di w sa. Plis lafwa. Toutan lafwa w gran, w ap gran. La, l pa itil ou anyen. Ou mèt li l, men fè Bondye konfyans. Pa twò lontan, Bondye ap leve w an dignite. Sezi l ak lafwa, tande. Pran l, di m pran l. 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 O non de kiyès? Di Senyè, gen 52 semèn, gen 365 jou pandan ane sa a. Mwen mande w tout sa m bezwen, se pou m sezi li. Chak ane k ap vini, se pou m sezi yon bagay. Paske chak ane k antre, gon jès ou fè. Bon bagay ou bay nan sa wap bay la. M sezi l aswè a. Èske w sezi l? Èske w sezi l? Leve men w di l nan men m. Di l nan men m. Di l nan men m. Pa lafwa foure l nan pòch ou. Leve men w anlè kounye a la. Leve men w. Pa jete pa fò. Leve men w di Senyè, mèsi paske w ban mwen l. Demen si Dye vle, fò lè m di vin devan, se pou m wè tout moun ak ti chèchè, pa gwo bout bagay. On ti bagay tankou on ti ponyen. Lè m di leve l, al chache yon kote demen si Dye vle pou gen tan fikse l. Di Senyè se nan zòn sa menm. Konbyen moun ki kwè l la? Se pa jan w wè l la, se jan w kwè l la. Epi di misye, depi m di w leve l anlè, epi leve l anlè. Menm si w pa ret nan zòn sa, men fò w fè yon lekòl ladan l. Fò w fè yon sant pwofesyonèl ladan l. Konbyen moun ki resevwa? Demen si Dye vle, m ap fè priyè a. M ap di, Senyè, men ni, pandan 52 semèn, ak tout ti tè sa, men m pa gen lajan, men ou gen lajan. Se pou Bondye delege yon moun kote l sòti, pou l chèche kote w ye. Menm jan Bondye te voye yon bishop sòti New Jersey, al tann mwen mò wi. Li di m, se mwen menm ki voye m vin chèche. Fè paspò w, men lèt ou, men kòb pou fè l, men kòb pou fè demann lan. Li di m lè w fin fè paspò a m fè l, m rele l, li voye lèt la, li di m, m ap tann ou New Jersey mwen menm. Epi m ale vre, Bondye fè l. Sa di, m pase tout gwo peyi, anpil gwo pastè vwayaje, yo pa janm fè yon jan pou mwen. Epi Bondye delege yon moun. Mande Bondye nan Se pou Bondye delege yon moun ladan. M fini wi, leve men w anlè. Di Senyè, avan m soti la, o non de Jezi, mwen deklare tout vye dout. O non de kiyès? Se pou yo tonbe. O non de kiyès? Se pou yo tonbe. O non de kiyès? Men mwen sou tèt ou m fini. Nan sa Bondye di m pou m fè demen an, mwen menm m ap fè l pou fanmi m, a tout tèt mwen, a tout fanmi m, tout frè m, pou tout zanmi m, e tout moun m beni. Tout moun ki bò kote m beni. Pa mande Bondye pou beni pou kont ou non. Si w ap fè priyè egoyis, ou p ap janm anyen. Di Bondye beni m pou m beni lòt moun. M fè sa mwen menm. Se sa fè m pa janm rete anyen nan pòch mwen. Paske m beni moun, m ede moun peye lekòl, m ede moun peye kay. M fè transfè, voye ba yo, peye kay, paske yo te konn ede m lè yo la. Pa de yo pa la m ede yo. M mande Bondye aswè pou l fè yon jès avè w avan w sòti la. Foure men w, ti sa w jwenn nan pran l. Mwen menm m jwenn, m jwenn yon ti bagay. Mwen fè yon priyè sou ou. Ou ka fè yon ti ve pandan w ap sòti la, yon gwo ve. Pa gen ti ve, ou ka fè yon ve wi. Menm si se yon 10 dola, menm si se yon 20 dola, ou ka fè yon ve. Leve men w anlè, di Senyè. Gade, menm si w pa gen, leve men w non. Gade yon koze, gade yon koze. Leve men w, di Senyè. Pandan m ap sòti la, m pa dakò pou m se yon iletre. Sou latè. M ap lage men m nan kòbèy la. Se pou yon bagay fèt. Sa w vle a. Se li k pou pase. Souke tè a pou mwen. Pou ban m pase. Senyè, m sezi l o non de Jezi. Degaje w, degaje w, lage l, lage l, lage l, lage l. Degaje w, degaje w, degaje w. Degaje w. Pa fè mouvman pou mouvman. Fè mouvman ak lafwa w. Fè l. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. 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 Degaje w, degaje w. Degaje w pitit fi m, ke Bondye beni w. Degaje w pitit gason m, ke Bondye beni w. M mande Bondye pou l fè gwo jès avè w. Bondye fè gwo bagay avè nou. Bondye fè gwo jès avè nou. Bondye fè gwo jès avè nou. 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 Degaje w. Pa gen to pase Bondye. Pa gen to pase Bondye. Pa gen to pase Bondye. Piga w soti san w pa pran benediksyon. Chita, chita, chita. Pastè vin pran mikwo a. Ke Bondye beni w aswè a. Ann rele anmwe! Byeneme, leve kanpe, leve kanpe pou n ale. Leve men w anlè. Se yon semèn espesyal li ye. Lapè Bondye avè w. Men, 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 men kòmandan vin pran benediksyon. Kite l, ey, pou n ale. Se yon semèn espesyal. Leve men w. M kontan wè w. M kontan wè w. Enspektè, m kontan wè w. Leve men w, leve men w. Se yon semèn espesyal. Leve men w, di alelouya, glwa. Ou pa pran sèt benediksyon. Ou pa pran sèt Ou pa pran sèt dimansyon. Amèn. Amèn. M te di w sa. Hein? M te di w sa. Ou wè se bèl bagay. Amèn. Demen swa pi rèd. Amèn. Semèn espesyal, pi gwo, se pou nou kontinye. Que l'Éternel vous garde. Que l'Éternel vous accompagne. Que l'Éternel vous conduise. C'est ici la soirée. Pour moi, pour vous, un sujet d'allégresse et de joie. Amis auditeurs, ou menm k ap koute nou, fò w ta la, se la pou la, e n ap tann ou demen swa, demen maten gen priyè 6 è.